Laurent Saincy se reprezante, ebyen, sektè prive a, e an menm tan tou, genyen premye minis lan ki reprezante sektè prive e genyen minis enteryè e minis jistis anndan gouvèneman sa a ki yo menm ki soti nan sektè prive a. Se youn nan rezon ki fè genyen anpil moun nan sosyete oubyen anpil politisyen, anpil aktè nan lavi politik nan peyi Dayiti ki santi ke yo yon ti jan enkyete paske yo santi ke sektè prive peyi Dayiti a deja genyen, ebyen, kontwòl peyi a. E Laurent Saincy te pran lapawòl aprè ke li menm li te fin enstale, ebyen, premye diskou ke li menm li te fè. Se nan rezon sa a, nou pral mande Junior Basile aranje l, mete l prè pou li menm, pou l kapab fè moun yo tande yon ti ekstrè trè kout nan sa Laurent Saincy li menm li t ap.